Lajan madichon w ap mache fè nan tout kat kwen kote, ni nèg sal, ni nèg pwòp. W ap fè rabouwo la la, kounye a w panse m ta pral pran kòb sa. Pa vòlè m vòlè non, Ketty. Pito w te vòlè. M pa vòlè non. Pito w te vòlè. Pase lajan nan se yon lajan malediksyon li. Gade sa k rive m avèk ti sè w. Pa ti sè malad se mwen k koz ti sè malad. Men si lè m al fè kat kanpe, moun yo, m pa a nèg moun nan non. Moun nan pa ka di m a nèg non. Se m fè sa ba w, ban m lajan m ba w epi se fini. Kòman w t ap ban m kòb la vre? Enben genlè ou diferan de matant ou. Ou menm a matant ou genlè pa dòmi nan menm lalin vre. Pase m konn matant ou se pran l ap pran l p ap bay. Ban m di w, nan lavi gen sa. On erè te pase m t avèk ti grann li. Men sa k rive ti sè a li pa fè m byen ditou. Ketou, m ap toujou pase kote w pou w ka esplike m kòman ti sè ye epi. W ap toujou pase kote m? W ap toujou pase kote m? M pa sou gè avè w non, m pa sou gè avè w. Kisa pou ta sou gè ansanm avè m nan? M gen tan. Lavi a tèlman ban m leson. M gen tan, e pa parèy ou yo di w m ye? Lavi a tèlman ban m leson, m pa sou gè ansanm avè w. M ap pase kote w. E pa kote m w ap pase. Epi lè w ap pase devan ranklo lakay mwen, silvouplè kanpe deyò. Kanpe deyò! Ou pa ka ale konsa, oh, ou pa ka ale a 1000 goud la, paske fò m ale pou m al mande gras, lè sa mwen menm m ap lopital m ap di w men a kilè pou vini. Oh. Bon, antouka Kenya, li pa anpil non, kenbe sa nan men. Ou mèt ban mwen ti anbèl, oh. Bon, ou te gentan di men 1000 goud ou gen, kounya la w ap di l pa anpil. Ah men ou te gen plis. Si w te gen plis, fò fouye lòt pòch la ban mwen. Oh. Kenya, m pa rete non, m prale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Manti Ketou w ap fè wi ti Anbè. Manti fi sa e rizyèz li ye, je chèch, wè m ap pare pou li. Fò m mache avè boutèy piman m lage nan je manzè. Pa gen danje Kenya. Kenya, e m bezwen pou lwa fè yon beny chans pou mwen, paske m santi m ap pèdi chans. E vre, anben ok. Anben kounya la si m fin mande yo gras pou ou, pou ta fè sa, se yon lòt kòb wi pou ta bay. Paske w konnen chak travay yo koute. Gen bann medikaman pou m al achte. N ap jere sa, ok? Anben ok. N ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Dakò, m ale. Enhen, pa gen pwoblèm. Enhen. Eh! Ketou a rizyèz wè. Machann lèt la gentan al di ti Anbè sa wi. Ketou se yon lestomak glise, lestomak kalalou manzè ye. Ado. Hey. Ado t ap ban m kòb pou m fè bouyon, pou m fè ki bagay sa pou ti sè. Oh, hey. Enben resi gen yon bouzen ki gen konsyans. Resi gen yon bouzen ki gen konsyans. Resi gen yon bouzen ki gen paspouki pou moun, ki gen omwen yon ti bon kè. Ala fi yo bay pou Silfiz la la, li pa t ap fè sa. Menm lè m pa pran kòb la vre, men fi yo bay pou Silfiz la, li pa t ap fè sa. Gendwa se konsyans li k ap kale l tou wi, pou l wè se li menm avèk tout matant li, epi ti kanni ki mete fi a nan sitiyasyon sa. Wally, m pa kontan sa k rive ti sè a, men on bò m pa fache. Paske m pale ti sè, m pale ti sè, m pale ti sè. Nèg krizòt la. Bon ti sè gen pou l refou ankò lè l konnen Silfiz te nan nonm li tou. Lè yo pale yo pa tande kaka kalbas ki nan tèt yo. Yo chita la yo se fè moun konfyans, fè moun konfyans. Epi kounye a la e pa w wè l? E pa w wè l kounye a? Nèg kraze m. Je nou poko klè, li pral klè. Rizyèz la dèyè tèt mwen an m pa konnen. M annik repete yon bagay li gentan al di ti Anbè sa. Ondiyè ti Anbè pa pran. E sa m konnen? Ti Anbè pa pran. Si ti Anbè te konnen, 1000 goud sa la l pa t ap ban mwen l. Men bagay lwa a gèlè bon wi. Lwa a gèlè bon. Lwa a gèlè bon wi mesye. Men si m te gen bon lwa vre m t ap fè plis kòb a ti Anbè. M t ap fè plis kòb avè l wi. Kòm lwa se yon fake lwa l ye. Valè lajan pou m te pran nan men ti Anbè a, m p ap pran l. Kounye a la 1000 goud li ban mwen an la. M pral sere l. M pral sere 1000 goud la. Fò m fè yon fason. Kounye a la, 1000 goud sa la, fò m ta fè yon fason m bay Silfiz ladan l wi. Fò m ta bay Silfiz ladan l pou m jwe wòl la ansanm a Silfiz. M ap di Silfiz, m gon yon fake lwa, ti Anbè renmen bagay mistik. Kounye a la, si Ketou al di Silfiz, o m gon lwa, m gon sesi, m gon sela. Lè sa pou Silfiz pa tande l, l ap ba l move konsèy. Fò m ka ba l, fò m ka jere Silfiz wi. Paske Silfiz move, e mèt chen k manyen tèt chen. Nan moman an la l raze l tonbe sou mouda. Fò m fè yon jan wi, 1000 goud la m gen kòb, men fò m pran 1000 goud la menm nan men Ti Anbè. Depi m rankontre ak Ti Anbè se lajan pou l ban m. Fò m fè sa wi, fò m fè yon jan pou m bay Silfiz 1000 goud wi. Hey! Ay! Alò kisa? Sa ti lejè, sa ti lejè. Sa ti lejè, sa ti lejè. Ou fè m frèch. Anben, sa k t ap fè w fre? Kiyès la k fè w fre? Gade, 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 gade gwo ekran, gade gwo ekran, gade gwo ekran. Mwen, li pa m sone, li pa m sone. Li pa m, paske pa gen moun rele w Kodjo. Ah, fò moun rele m? Wi. Ou sone fò moun rele m? Oh, oh. Fò moun rele w. Wi, wi, w gade, w gade, w gade, mwen gen pou bay ladan. Li gen pou bay ladan. Kat fè nèg mwen fre. Wou, chouchou. Sa gen, sa gen. Wou, sa bèl moun lavil nèt. Yes. Wou, bèl bagay. Wou. Grenèd, grenèd. Grenèd, grenèd gen lazòn. La grenèd gen lazòn. E pa, telefòn bay fòn, bay fòn. Ah. Vin, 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 vin. On gwo ekran, on gwo ekran. Wi, wou, gwo bagay, gad kote, gad kòman. Epi, gen moun yo gen ti bouton. Sa la mòd, e pa vre. Wi, ou pase mon lò bon. Wi. Wou, sa tou da li la ti kan. Gwo bagay. Gad kòman ou fre. Bèl ti bagay. Bèl ti bagay, tankou moun ki pral benyen nan lanmè. Fò l fre menm ti kan. Godjo, ou fre anpil, wi. Wi. Mèsi, mèsi. Wi, sa tout a Godjo la, wi, ti kan. E pa mèsi ou di pou m di chè lè ou di m fre? Wi. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi. Wi, sa tout a li menm. Wi, enben, pa. Ah, mwen, la, cheri, fò kòmanse di m kèk mo la fransè. Sa k pase? Lè moun ap pale, boum, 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 bay, boum, boum, bay. Enben, pa gen pwoblèm non. Sa k pase? Godjo. Sa k pase? Talè. Sa k pase, ti Kanni? Ok, nou pral konn sa k pase. Godjo, ban m pale ak Godjo. Ou pran wòch, ti Kanni. Ti mouda, ti mouda, ban m pale ak Godjo. Ban m pale ak Godjo. Godjo, Godjo, se tout kòb ou konn ap pran nan men medam yo k voye w fre konsa. Sa k pase manman a veray sa la k wè m ki enpeche m pase k ap vin griyen dan ban mwen an? Kounye a la sa bò a fò la w ta chita sou li? Bon, m kase l pou ou. Gèlè ou t bezwen plas la. Epi bwa sa sou a sa m ka fout bat ou ansanm avè l wi. Tèt ou pa bon Ketou? M pa bezwen konnen non. Ou wè m ap vini w ap griyen dan w tankou se chen k mouri nan solèy la. Ki pwoblèm ou? W ap griyen zo dan chèch yo ban m, ki pwoblèm ou? Èske se zanmi w m ye? Ketou. Sa vle di la, sa w fè yo twouve yo pa ase, kounye a w wè m w ap moke m, e pa vre? M ap moke, ki mo m di w la, mezanmi? Hey! Kounye a si yon moun t ap pase la pou w ap repete mo sa, moun nan ap di w ou fè fèzè, ou fè manti, ki pawòl m di w? Ou wè m pa sou fè zen, ou wè moman sa yo la. A ki moman w ta pral fè zen an? Machann zen m ye? M gen tan? Bon, ou pa gen tan, m pa gen tan. Ou wè lè m ap imajine, lè m ap reflechi m wè se antann pou n antann. M s on freda, ou s on dantò. Si ou bezwen pou nou gen ti kòb, se antann pou antann. Dayè. M pa konprann sa w di m nan. Ah, Ketou, gran timoun ou ye ou konprann. Ou m di w m pa sou fè zen. Dayè m s on freda, Antann nou nan kisa? Ou s on dantò. Bagay sa ou konnen depi yo pa antann ap toujou gen bloblo nan mitan nou. Mwen menm se antann. Èske se zanmi w m ye? M di w konsa m gen foli zanmi ansanm avè w? Ah Ketou. Gad yon tenten, bon kote m pran la granm maten sa a? Ketou. Se tout. Oh, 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 ti mouda ban m pase. Sa ti Kanni gen la? Sa ti Kanni gen la? Sa ti Kanni gen? Kounye a bagay la pral gate nan men w. Kounye a m gen baz gang mwen la. Ou gen baz gang ou? M gen baz gang mwen. M pral, m pral, bon. Ti Kanni jete wòch, jete wòch la ti Kanni. Ok, m pral rele, talè, m pral rele kounye a la pou yo fin pran telefòn sa nan men m. Paske tout lajan m yo m ap jwenn yo nan men w. Paske kounye a m gen baz mwen mwen menm. M pral fout zòn nan tou wouj. M pral fout zòn nan tou wouj pou sa w fè a. Kisa w fè ti Kanni? Kòb li konn ap pran nan men Silfiz. Kòb l ap pran nan men Aldo. Kounye a se kòb ou pa gen la kòb. Ebyen chak kòb m bay medam yo toujou gon pati. Kounye a m ap ba l. Wè ti Kanni. Sa k pase ti Kanni la? Ay tonnè, tonnè kraze. Tonnè kraze. Tonnè boule, bagay la pral vire. Godjo panse bagay la pral izi, bagay la pral vire. Bagay la pral vire. Ti Kanni rete gad yon tenten. Gade, w ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Godjo, ban m nan kòb ou konn pran nan men nèg la. Kote, kote jwenn kòb? Kote jwenn kòb? Ban m telefòn nan pou m jwenn pou m Ban m telefòn nan Godjo. Kiyès pou ba ou la? Ban m Ba li. Ba li. Ba li. Ba li. Wè, fò w reflechi. Si w wè mwen menm, ou wè depi m wè w nou toujou nan kikikikiki, se paske e antant lan poko fèt. Depi w wè w dakò, ou met dantò a chita la, mwen menm met freda m nan chita gade. N ap alèz, n ap gen kòb. Non, genlè gon pati m poko konprann. Kisa w vle di m menm nan sa w ap eksplike a la? Kot sa w pa konprann nan la, Ketou? Kisa w pa konprann la? Non, m pa konprann anyen. Di m kisa pou m konprann nan non. Ou gran timoun, kounye a la w bezwen fè m repete? Kote sa la w pa ka konprann nan Ketou? Dayè m son freda, ou son dantò. Antant pou nou antant. Poukisa pou nou antann nou an? Ah, Ketou! Pou ki rezon? Sa k pase? Kounye a w bezwen m nan pale la anpil? Fanm ou m ye, zanmi w m ye? Ah, ah. Bon, mwen menm m bezwen zanmi w. Ou bezwen zanmi m? E ou menm k ap fè rebèl, paske ou konnen Retire sa nan san w. Dantò se yon bagay ki rebèl, mwen menm Freda m nan pa rebèl. Sa vle di se ou menm ki pou antant mwen menm vini. Sa vle di ou wè li, Freda son, son, son. Antann mwen ansanm avè w la pou Ti Anbè kouche nan mitan pou sou kote pou m sou kote? Wè li. Ou gentan konprann. Ey! Kote la? Kote la? Kote? Ki pwoblèm ou? Ah, se sa w bezwen kounya la? Pou Ti Anbè nan mitan? Pou m sou kote, pou sou kote? Kot sa w pa ka konprann nan la? M pral fè krèy? Kot sa w pa ka konprann nan la? Pwochèn fwa w di m yon bagay konsa? Pwochèn fwa w di m yon bagay konsa, m ap rache grenn je w pou ou. Gade, on di ti. Kot sa w pa ka konprann nan la? Se fanm a fanm nou ye, n ap antann nou. Ou dayè, jan w wè m di w la, m son Freda, w son Dantò, n ap antann Ti Anbè nan mitan. Oh, oh, ou konnen m ta pou m fè w al woule nan jip kochon sa la? Ah! Ey, ti Granivè a, wòch ou a, ti Granivè kaka. Ti Granivè a, wòch ou a. Okipe l. Tire non. Tire non. Tire non. Tire non, m fè tèt ou tèt. M fè tèt ou a tèt tout la. Ti Granny ale, ti Granny ale non. Sa pa pase la ti Granny. Sa pa pase. Ki vwa ou gen la ti Granny? Se li menm sa pa gen viv vwa isi a. Pa gen pwoblèm. Se li menm ki fè w pa mache fre. Ebyen ti bouda, pliske m rankontre w. Pliske m rankontre w, se ou m rankontre ki met gwo djo dèyè. Kounye a tout moun di gwo djo se nonm ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen, jou va jou vyèn. Jou m kontre gwo djo nan lari pou kont li, gwo djo ap etenn. Ki bò l pou kò l la? Epi toujou mache avè l. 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 Ebyen pa gen pwoblèm. Ah, Gwo djo vini. Pa gen pwoblèm. Mwen pa la pou avèk Ti Granny. Pa ti Granny genyen wi. Li wè l pa ka fre. Lè te konn ap mennen la, epi gwo djo konn ap mennen wi. W ap remèt mwen youn pa youn. Ki kòb? Oh! Ketou, ou wè lè m pa sou, ou wè si m te konnen, m t ap rankontre ansanm avè w se pil zen sa yo m t ap fè, m pa t ap pase sou wout la. Ou wè m di w sa, m pa bezwen fè zen avè w. Al reflechi a sa. Depi w dakò, mwen menm, mwen menm dayè m dakò, se ou. E opinyon pa w m bezwen. M wè se kou w bezwen tire. Mwen m pa nan bagay lojik pou m pa timoun ou. Si w bezwen leve men, leve men sou Ti Anbè, m pa timoun ou. Sa w wè m di w la dayè, Si w bezwen Ti Anbè, mwen menm m bezwen Ti Anbè tou. Se yon antant ki pou fèt. Dayè se fi a fi nou ye. Kenya, si w wè on jou w ap mache, ou wè w pa wè plasman bouboun ou, sa w ap fè? L ap la, paske w konnen Freda yo pitit mwen. Ayayay mwen, sa k sou yo a pitit mwen. Han! Sa vle di ou mete bagay sou ou, epi w ap mache di Ti Anbè ou gen lwa, Ti Anbè menm konn se bon lwa w genyen, epi w ap mache pran nonm moun, e pa sa w ap fè? Mwen menm ki mache di w m te konn gen lwa? Mwen menm ki repete l oubyen ti anbò la ki repete bagay sa? Mwen menm pa konnen sa. Wè? Lage m, lage m. Anben fi sa menm, kisa w ye? M pa konn sa m ye non. Wè ou gon dyab nan tèt ou wi, ou gon dyab nan tèt. Se nan sòl wi l te ye avèk yo. E mennen w t ap mennen wi, kounye a li menm se kou pa l fò l mennen, ou menm se pou w ap drive. Enben, wi, m ap, pa gen pwoblèm. Ou pa, ou pa, ou pa, tèlman w ap drive, ou pa menm kay madanm ou, madanm ou pran ou vann, kounye a la w fè fi a fou. Enben pa gen pwoblèm. Ou p ap ka pran lari. Ou p ap ka pran lari. Sa ki pa ka pran lari a? Chache kote sekirite w. Kisa lari a ye? Chache kote sekirite w. Mwen k sekirite l wi. Enben pa gen pwoblèm. Mwen k sekirite l ti Kani. Gade, gade, gade. Gade, gade. Mwen k sekirite l. Tèt koupe. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen k sekirite l. Pa gen pwoblèm. Mwen k sekirite l. Ti Kani ale non! Ti Kani ale non! Kounye a se la ou gen la wi. Ale ti Kani. Ok. Sou pòpyè je w m wè sa. Depi l rankontre ansanm avè m se sa w anvi ou ou pa pè dyab la pou dyab la pa manje w? Ou pa pè sa? Èske w pa pè sa? Ou wè si w pa rete m ap fè w rete wi. M ap fè w rete. Ketou wè m di w sa. Wè tout menas w ap fè m yo peze kou m. Bagay sa wè mwen menm m koul avè w. Son antant m bezwen antre mwen menm ansanm avè w. Avè ti Men sa k ap tchwe m nan. Men sa k ap tchwe m nan. Men sa k ap tchwe m nan. Pase wè fi sa tonnè kraze m m ap gaye sèvèl li. Li bezwen fè antant, antant avèk ki moun? Poukisa antant sa a? Tann dat Ti Anbè te la w pa t janm wè Ti Anbè. Pou Ti Anbè vin mari m nan se kounye a w bezwen l? Gade, gade, gade. Jou pa jou. Jou pa jou. M pa ki wout pou fè. Non, ale m prale wi, isi m ap fè. Isi m ap fè. Isi m ap fè. Kite l, kite l, kite l. Sa k pase l la? Isi m. Madanm mache militon mwen, militon, militon. Militon, militon, meni. Pa gen pwoblèm. Kounye a sa k pase ti kanni la? Li konnen, li konnen, li konnen, li rayi m, li rayi m, wè. Men, m pa konn non sa yo, men sa e militon, ou te di sa e militon. Militon? Men, Kocho, kite m m non. Louis Vuitton ye. Louis Vuitton e pa Militon. Gade w tenten, ou te di Militon, ou te di Militon. Militon pa fout manje, manje Militon. Sa e sandal yo bay Louis Vuitton make Godjo. Louis Vuitton, mwen panse Militon. Oh oh. Apre di bay chè, bay chè chay la tou. Bay chè. Ki yo ba w chè a? Ou di sa e my phone. Woy, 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 woy. Sa k pase? Sa w gen? Wi, sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Kot Ketou? Kot, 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 kot Ketou? Bon pye m ki mete m deyò. Ketou mande kote m prale, m di konsa, kote w la m ap rive. Ketou di m kisa m pral regle ansanm avè w. Mezanmi. An ou di l e kote m nan w ap rive? E jan l pran m nan wi. Ketou pap li ban m dèyè tèt, li peze kou m. Poukisa l peze kou w? Lè li wè m li pap li pou m, oh jan m te bezwen l. Oh ki kote w prale si e nan mouda ti anbè? M di non. Kote moun m ap rive anba. Lè l ap pèsiste, l ap pèsiste, pèsiste, m di a, kot Silfiz la m ap rive bagay sa yo. Li di konsa, an! Ou nan Silfiz, ou nan sesi, ou nan sela. M di non bagay. M pa gen pwoblèm ansanm avèk Silfiz nan zòn nan. Silfiz se bèlsè w bagay sa yo li ye, m pa gen pwoblèm ansanm avè l. O o! Kounye a w bezwen l? Ou a tounen kraze m, sa Kenya ap chèche ansanm avè m nan l ap jwenn li. A yo toujou di konsa grimèl se fanm ki cho. Mwen menm m ap fredi l. M ap mete dlo nan chalè sa a pou li. Ou wè de tenten mesye. Pa gen yon kote m fè non pou m pa kwaze a fi sa pou l ap pèd anmède m. En en. Non sa a se twòp atò. Se jwe m jwe ansanm avèk manzè twòp. Ti mouda pou m ta jwenn, fè ti mouda ban m yon bagay. Oubyen pou ti mouda voye m yon kote. M fout ranje ti anbè voye bay. Men kòm nan jan manzè te pale dènyèman an, sanble ti anbè poko janm fè anyen ansanm avè l, fò m fout manzè yon Si m bay manzè yon maladi la, li p ap bon non. M p ap jwenn kòb non. Te kwè ti anbè pral depanse kòb yo nan chèche tretman pou li. M genlè alafen se yon pòz pou m pran m pa wè fi sa. Yon pòz pou m pran. Men kounya wè chak kote m wè l m ap fout li yon pli bwa. Se yon pli bwa pou m ba li pou l mè kite bouda m an repo. Mete nonm ou sou ou, mete nonm ou sou ou. Oh Kenya, mete nonm sou ou. Ou genlè bliye si ti anbè se neve m li ye. Akoz de ti anbè ke tou se nyès mwen. Sa w ap di konsa? Ou genlè pa gen nanm ou. Silfiz, tèlman fi a demantipile m ki fè m bliye bagay sa yo. Alò t yo te tire konesans ou, m wè tout bò figi w wouj wi. E pa sa, manzè tèlman ban m kou, mwen m pa konn ki bò, depi mwen kontre a manzè, li toujou ap ban m kou. Antouka. Enben yon lè fò w mete grenn nan dèyè w pou w batay avè l. Sa k pase? Kote ti kòb la? Kisa w fè? E sa m vin ba ou la wi. Li sou w la? Li sou mwen. Li pa pran l? Non, pran. M pa t ap kite l pran. Men e sa k fè m pa t vle di l men ki pawòl, men ki bagay nou genyen. Ou kwè l p ap swiv ou? Non, li p ap swiv mwen. Fi sa, oh, li p ap swiv mwen. Li p ap swiv mwen. Lè m gen bagay avè w, fò w pa di Ketou sa. Wi, wi, fò bagay mwen menm avè w se bagay sekrè li ye. Ou wè mwen menm tout afè m m ap regle. Ou wè menm lè se yon ka yon bòkò, m pral fè yon piwèt pou yon moun la. An sekrè. Se menm jan an tou ou wè Ketou k ap bat kò l la. M ka ale ka yon bòkò pou ou la, mete ti anbè chita ba ou. Se vre? Oh oh! A vre, my phone? Wi. Avèk Militon. Wi, Mil. Louis Vuitton m di w gwo djo, oh oh! M ap fout met nonm sou ou non avèk Militon nan. M poko twò abitye avè l. Ou poko twò abitye avè l, e pa fòt ou non. M pa konn non sa yo byen, m pa konn non sa yo byen. Tankou vye chapo sa menm, tankou w p ap mete l atèt ou. Ou lòt chapo ou pran an, lòt chapo ou pran an, m plis renmen sa pase. Kot chapo nwa, kot chapo nwa? Li la, li la, li la. Lè fini ou pa mete l nan tèt ou, sa vle di. Mwen sa, mwen sa, sa pi bèl, sa pi bèl. Sa pi bèl. Ton pa eklere. Bon mezanmi. Moun mele avèk ti kanni wi. L ap bay presyon, l ap bay presyon. L ap bay presyon. Men ou menm ou pa t dwe te konn ap fè sa tou non Godjo. Ou pa t dwe te konn ap pede pran kòb nan men medam yo, ap pran kòb, ap pran kòb, kounya la men mesye a tonbe sou mouda l. Kounya la li t ap mennen, kounya la men se ou k ap mennen li menm l ap drive. A mesye, a mesye se sa ke la lekonomi sa, ok. La lekonomi? Lè yo te ban m kòb la, ok, si m te pran kòb la, m te manje l. E si m te manje l, m ta gen kòb ankò tou mwen menm. Mwen yo di w la wi. Men fò w jere m. Oh, m ap jere w. Fò w jere m. Gon bagay tou. Ti Anbè, ti Anbè renmen lwa wi. E vre? Li renmen lwa. Ou konnen sa, ou konnen e pitit mwen ye, m konnen sa. Li renmen sa. Non, ou pa bezwen pè. M konn tout lwa l sèvi. Mete l chita ba ou. Men, fòk li ta 50 50. 50 50? Ah, li pa ka 50 50. Li ta di 30. Enben, ou mèt rete ban m, ban m. 50 50? Non, ou mèt ban m, ban m ti kòb la. Kenya ban m ti kòb la. Konbyen w te di w t ap ban m? Anben, 250 goud la, ou konnen bagay yo pa yès, ou konn kòman bagay yo ye, mouvman yo pa an plas, paske m pa konprann ti Anbè menm. Non, m te gen di l 250 dola avè w. Silfiz, e pa mwen menm ki te di w. Sa e 1000 goud wi li ye. Non, ey, M te di w pa ban m manti wi. Tande, m te, e pa mwen ki te, m te di w m ap pote yon kòb ba ou. M pa t di w, men, M te di w pa ban m manti wi. Anben m pa ba w manti, e pa 1000 goud m pote ba ou, m pot 1000 goud la ba ou. Si kounye a w santi 1000 goud la twò piti, kòm ou di m. Kòm ou di m. Ou wè Ketou kòmanse peze kou w. M ap lave men m wi. Manman, m reziye m sou, m reziye m sou. Epi nan bagay sa Gojo fò w pridan paske w wè ti Kanni jou ti Kanni kwaze avè w a de m pa la pitit ti Kanni ap fin avè w wi. W ap goumen avè l? Ou ka goumen? Mwen manje avèk ji m ba w yo m pa wè kote w mete yo non paske men w kaka fòs ou pa gen. Ah ah sa te kare bon si ti Kanni te fout w yon fèy la l vide w atè la w t ap tonbe de pat. Cheri m gen fòs wi, m gen fòs kounya wi, m gen fòs kounya wi. Kote w jwenn manje avèk ji yo m pa konn kote w mete yo. Bon, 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 lè m bon, lè lè m sou kabann nan, lè m pran konsa, wè, m toule konsa sou kabann nan, m pa fòs m gen, e pa fòs m gen. Mezanmi, se bèl pou mwen. Se bèl pou mwen. Se bèl pou mwen. Lage m di w. Sa l pase mizè. Ki mizè w fè pase? Lage. Lage. Ti moun nan lage m ap fè. Ki mizè? Lè ti Kanni prale. Tout mache tè yo nan men ti Kanni. Mezanmi. Ti Kanni fè kale, ti Kanni fè kale, ti Kanni fè kale. Oh oh. Talè. Mezanmi, ti mouda se yon mizè m ap pase. Ti mouda m pa kapab. Yè m fè konprès met sou tèt Tisè. Tisè te byen kalm. Men kounya la men Tisè pran lari. E pa de kouri m ap kouri. Dè papye tè yo, kote w kote w konn ou pral wè. Kote w konn ou pral wè ti Kanni. Li konnen tout papye tè yo nan men ti Kanni. M bezwen ti Kanni. Lage m. Ti Kanni a bouda l, ti Kanni a bouda l. Ou pa wè Sandra Gojo? Li sanble vre wi, sa ka fè ti mouda. Ti mouda, gade. Sa ka pase ti sa? Gade li! Mezanmi men li. Ou mèt banm kòb mwen an. Ou mèt banm mwen, kite Ketou touye m. Ou mèt banm kòb la silvouplè. Kenya. Banm kòb, banm kòb mwen. Kenya. M ap m ap kòmanse rele anmwey pou ou. Ann ale, ann avan. Anmwey! Ann avan. Anmwey! Bare Kenya ti anbè! Ann avan! Ann avan! Ou genlè panse mwen menm Silfiz. An! Ou pa konn si se yon anjandre m ye? Aah! Fò m te gentan wè sa. M konnen, m konn, m konn sa wi. Ou fin pran kòb mwen. Ou fin pran kòb mwen, kounya ou vle fè m konprann. Non, ebyen non, ou pa ka, non, ou, nou gon dil. E ou wè, si w pa fon jan avèk Ketou, li ka tchwe w. Paske chak li bare w, li met men nan kou w, li bezwen tchwe w. Kounye a, mwen menm antanke matant nèg la, m di w konsa m ap aranje sa pou ou, ou ranje kò w w ap vin di m ba w kòb ou. Ba w kòb ou? Anben kounye a, ou mande 50, ou mande 50, 50. Kiyès k ap mete ti anbè chita ba ou? Anben kounye a, èske e mwen k ap bay kòb pou al fè travay la? Enben, vwala. Anben, kounye a, li pa ka konsa. Enben, rete la. E mwen menm ki pou soti a plis. Wè sa? M pral mete avèk Ketou. Epi w nan cho bò isi a. Silfi, oh, sa nou nan gen a? Mezanmi. Gade, Ketou, Ketou. Ti mouda gon gwo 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 tou anba. Kijan w gwo tou anba a? Gwo gon gwo pye. Men ni. Gwo gon gwo pye. Mezanmi. Gade, mezanmi, Ketou, kijan w fè la ti sè la? Mande m, e pa dat m ap kouri la non. Ou pa tèlman gwo tou kavalò. Kote Ki mòd koze sa? Mande m non. Sa w rakonte la? Mande m non. Mezanmi pitit m pa konn. Kote w pral avè l la Ketou? Kote w pral avè l? M oblije fè yon fason pou m ede ti sè. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen ti kòb ti anbè yo enpòtan. Pa mwen menm, w ap jwenn plis kòb toujou. 50, 50, 50, 50. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. 50, 50. Men, a kondisyon, si ti Anbè, jondi a, li pa chita vrèman vre pou l ap ban m ti kòb mwen, haa! M ap fè tout moun nan zòn nan konn ki moun ou ye wi. Kondisyon. Sa pou di a ou pa di l. Pale. Silvouplè, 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 vini. E gon lòt bagay ankò. Ou wè sa ou wè sa w pral fè a Silfiz? Fòk li ta bon nan tout sans. E mwen k di w wi. Ou genlè pa konnen m. Gon pwoblèm Silfiz, sa k fè m di w fò l ta bon nan tout sans lan. Ti Anbè pa janm vle fè bagay avè m. Paske mete m toutouni, Ti Anbè pa vle, se kòb sèlman l ap ban m. Men sa w pral fè a. Ey! Fòk li ka fè bagay avè m, Silfiz. Tande! Tann mwen. Ti Anbè poko konnen w kòm fanm? Non, Ti Anbè pa vle. Gade, m ouvè kanal la, Ti Anbè di non, bagay. Tande, tande, tande. An tout kòb Ti Anbè ap ba ou yo, li poko konn kote w pise? Non. Hey! M konn si se te byen avèk manman m te byen avèk manman m. Ah, ou te wè m te fann? Ou pa vann anyen ti sè, ou pa vann anyen. Non, non. Men se pa tande w ki mete w la. Ou te wè m te vann? Sa ou te wè m te vann? Ki bò fè avè l Ketou? Ki bò fè l avè l? Li pou m mennen ti mouda. Se pa sa kouri l ap kouri. Ki bò m ap pran la nan raje a? M ap kouri dèyè l wi. Ti mouda plen rasma. Gade w tenten. Pa fè m bagay konsa ti sè oh. Sa, epi zèk. Wouch. Gade ti sè ou tabak nan tèt li. Mache pou yo mennen w ale. Mezanmi ti sè. Pou granmesi Ti Anbè ap bay kòb sa yo? Pou granmesi. Mwen menm, mwen menm, gade tout sa m fè pou Ti Anbè, m ap manyen Ti Anbè, Ti Anbè ap di m non. Sa k pase? Travay ou pral fè a, fòk. Sa k pase Ti Anbè pa egare? Ti Anbè pa yon sasa. Ti Anbè pa yon gwo djo, yon gwo zago. Sa k pase? M pa konnen. M pa konnen, men travay ou pral fè a, fòk m ka fè bagay avè l. E li, fòk li ban m bon pwen. Paske mwen menm m pa gen moun e Ti Anbè. E Ti Anbè m bezwen, mwen m renmen Ti Anbè, m pa konn sa k pase Ti Anbè. Èske se Ketou a t fè yon bagay pou nèg la? Tout sa yo ka la, e sa k fè lè w ap met pye w nan dlo, fò w mete l byen pou konnen si pwoblèm nan e pa kot Ketou l soti tou. Ki koz Ti Anbè pa vle fè bagay avè m. Non, gon bagay ki pa mache. E l ap ban m kòb. Gon bagay ki pa mache. Pa gen pwoblèm. Lakay mwen tout bagay mache wi. M pa konn kay Ti Anbè, men mwen menm m toujou sou sa wi. E Ti Anbè k ap di non kenn pozo, kenn pozo. Men mwen menm m toujou sou sa. Mwen menm chalè, chalè a, mwen menm chalè a rèd nan dèyè m. Ok, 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 ok. Pa gen pwoblèm. M ap jere, m ap jere tout bagay. Byen ok. Bagay mwen avè w wi. Pou mwen menm k ap di w bagay mwen menm avè w. Jou m konnen w pale sa tou, m ap pete fyèl ou. Pase mwen m pa jwe. M ka fè nenpòt bagay. M konnen tou, men mwen menm m ap fè tou wi. Paske si bagay la kòmanse vin bon pou ou, ou wè Ti Anbè kòmanse ap ban m bon kout franklen. Ou santi se ou ki pou Ti Anbè ta bay kòb la. Non. Ou fè yon tenten. Franklen. Ou menm ou gason, men poukisa w vin pran men ou ta di men an mennen l lakay. Vin pote l, e pote pou l ta pote l pou nou la wi. Kote Gojo ka pote l Ketou? Sa Gojo gen pa ka pote, men kon sa Gojo sa pou Gojo pa ka pote. L ap kraze ban. L ap sa li ap kraze ban la. Oh oh. Nale, nale, nale. Kale, kale. Hello, hello. Men, mache militon mwen, men militon. Hello? Sa se le militon an. Hello. Pa ka tande l non. Li make l, li make l, li make l. Militon. Mezanmi gade Gojo. Pa ba, pa ba, pa ba, pa ba, pa ba. Ann ale ti sè, ann ale. Mach. Ann ale, ann ale. Mezanmi. Oh, pou kite pou kont mwen, pou kite pou kont mwen. Pa fè m bagay konsa. Ti Anbè se neve m li ye. Ti Anbè ap ban m sa pou l ban mwen. Men mwen menm m gon deal avè w. Nou gon akò. Nou gon kontra ansanm. E mwen pou Ti Anbè wè sèlman wi. Ou pa gen pwoblèm. Depi w ap jere. Oh, m ap jere, m gentan di w 50 50. M gen bagay m pral jere paske se yon bagay, bagay sa mete m a reflechi. Kòman Ti Anbè fè pa konn kote w pipi epi w l ap ba w lajan konsa. Bagay sa fò m reflechi l, fò m konnen gen piwèt pou m fè. Fè piwèt. Enben pa gen pwoblèm. Epi lè fini. Li pa kont non. Pa gen pwoblèm, m dwe 1000 goud. Li pa kont non. M dwe li, ou mèt ale, m dwe li. Pa gen pwoblèm. Si Silfiz ta fè sa vre, mwen a Ti Anbè nou gen bon relasyon, l ap bon pou mwen. Bonswa bebe, kòman nou ye? L ap bon pou mwen. Kounya, depi lè m al nan relasyon ansanm avèk Ti Anbè, m ta ansent pou Ti Anbè, Ketou pèdi pari a. Ayayay! E sa l pa ka konprann nan wi. Kounya m mete tèt a tèt ansanm avèk Silfiz. Jan Silfiz ye a la, fò m kenbe l on fason. A se fanmi gason. Fanmi gason se yon benyen yon bò, kite yon bò. Pase kou l kòmanse wè bagay yo mache, m ta rive ansent pou Ti Anbè. Se mwen, depi w gen timoun nan relasyon a gason, gason an se de fanmi l li plis aktive, fanmi sou kote, fanmi sesi, gason an pa melanje a sa. Kounya si Silfiz wè tout bagay sa yo ap byen mache, Silfiz ap pral defèt travay la. Kèt m fè yon erè ankò. M te sipoze di Silfiz lè l prale kote a fò m ale tou. E si gen yon bagay yo fè? Si Silfiz a al demare sa l fè a, pou m ka al kot anperè a tou? Kèt! M genlè konn kouri m pa konn kache wi. Men m pa kwè sa, depi m ap jere Silfiz, m ap ba l ti kòb de 50 50 li vle. Depi m ba li l la ba w. Epi tout bagay ap mache. Oh! Se! Hey! M pap ka al wè Tisè non. M pap ka al wè Tisè. E Tisè pa gen anyen lakay li. Ap vin fè m mache la pou granmesi pral fè m pale anpil. Granmoun deja nan mouda m deja. Silfiz, Silfiz, Silfiz tande m, Silfiz tande m, Silfiz tande m, Silfiz tande m, tande m non. Fò tande m cheri, tande m. Pou bagay ki gen, pou bagay ki gen atè a la fò m ba w. Pou bagay ki gen atè a la fò m ba w. M pa bezwen konn sa k te atè. Tande m, tande m, tande m. Ban m pase m di w. Godjo ap mennen, Godjo ap mennen. Godjo ap mennen. Si w wè jan Godjo abiye w ap sezi. Ti bagay, ti bagay nan pye, ti abiman de luxe, bagay moun lavil yo. Padon, padon. Godjo sanble kòb nan, tout kòb Godjo konn ap pran nan men ou menm avèk Ado, se sanble l sanble yo. Godjo milyonè kounya. Kòman Godjo milyonè? Godjo, Godjo gen kòb, Godjo achte telefòn my phone. Godjo, my, tay, tay, iPhone li di, my phone. Gwo gwo telefòn, Godjo gen kòb. Godjo gen kòb Silfiz, Kote w jwenn ak koze sa a? E pa Godjo m fèk kwaze. Godjo blondè. Tout kòb Godjo konn ap sanble nan menm yo. Kijan ou di m tankou moun lavil yo? Tankou pòm sou gazon, pòm sou gazon. Godjo fre kou piskèt. Talè, talè, talè ti kanni. Ou di m tankou moun lavil? Wi. Tankou moun lavil. Tankou jan w konn wè gason lavil, tankou lè gwo towo abiye, sandal e lwi, lwi, a, m pa raple m. Wouch! Ti Kanni, m konn se nèg ki renmen bay manti w ye, mwen menm, ou wè mwen menm m fini avè w. Tande, men sa m ap di w, ann fè tout jan nou konnen kòb Godjo konn pran nan men nou yo, pou nou fon jan pou nou rive sou Godjo. Ti Kanni, w ap boulvèse m, ban m di w yon bagay. M ap tande w cheri m. Ou di m Godjo tankou gran nèg lavil yo, byen abiye, fre kou piskèt, ti bout pantalon, bon bagay, ti chemiz, se mwen k di w. Bèl sandal oubyen bèl tenis. Bèl sandal ki nan pye l. Godjo tankou se yon moun ki pral pran plezi nan lamè. Oh! Godjo fre. Enben, si nou pa degaje nou, kòb Godjo konn ap pran nan men yo, nou n ap echwe. Paske se kòb Godjo konn ap pran. Enben, se kòb yo l sanble. Li rantre nan gwo sòl. Li leve gwo men sòl. Kounye a, Godjo gen kòb. Li ka vin pran imaj pou l fè kè nou kontan. Enben, si l lage l pa ka fè views, nou menm ki wè nimewo a ap pase, nou wè vye nimewo a anba bagay la, ba l yon ti kout zèl. Si nou pa ka bat zèl, ba l zèl la, kòman yo rele bagay sa ankò? Mwen renmen w kach! M tèlman pa desann lavil, se nan mòn nan m rete, m bliye tout bagay yo. Mon cash, lage yon ti monnen sou telefòn, nimewo telefòn sa w wè a, menm ke se mon cash, menm ke se zèl ou fè, lage yon bagay.